Yo te konsidere agwonòm yo kòm dè dye. Konn di paske yo menm yo la pou yo pwodui nouriti bay moun yo. Yo k ap bay moun yo manje, k ap pran swen latè. E pa gen pèsòn moun ki ka viv san latè, mèt la. Pèsòn moun pa ka viv san latè. Tè a, m ta ka di menm si w te pran l, ou te mete l nan yon kivèt, mèt la, l ka ba w richès. E yo di w latè, mèt la, se byen. Pa gen anyen ki soti kòm richès, li pa soti nan latè. Se sa k fè latè a, mèt la, se pou moun ou pa ka inyore sa. Yon moun ki inyore latè, ou inyore tout richès ki gen nan mond lan. Paske tout sa k gen kòm richès, li soti nan latè. M ap pase la, m pral dèyè manje pou bèt, epi m kwaze avèk agwonòm nan, Jean Rony, e ki ap fè vrèman yon bèl travay, jan n ap gade a. Jean Rony, sa n ap bay moun yo la? Papay, wi, n ap mete nan tè pou moun yo la. Papay n ap depoze, wi. Papay depoze. Sa vle di nou ka espere anviwon konbyen papay nan jou k ap vini yo la? Ah, monchè, an kantite, wi, paske chak papay, chak pye papay la, nou ap ba omwen pi piti yon 50 grenn papay. Yon 50? Wi, chak grenn pye. Chak pye ap bay anviwon 50 grenn? 50 grenn, wi. Sa vle di si w gen 10 pye la, ah non. Nan 500 grenn, wi. Ou nan 500 grenn. E, men, pou. E la, m gentan gen anviwon la, plis pase 200 pye m gentan bon la, deyò la. Ok, sa vle di nan espas sa la, e papay sèlman w ap mete? Papay sèlman m ap mete. Waw. M gentan gen anviwon 200 pye piti la gentan an peryòd de florizon. Ok. Ap met flè. Sa wi flè ap mete. Y ap jete flè la nan moman an. Y ap mete flè. Y ap mete, ok, vwala, y ap mete flè. Ou ka pwoche pi pre pou fè moun yo wè. Yo t ap met flè, sa w ap met flè la. Sa ap met flè la. Ah, vwala. Men papay yo, y ap met flè nan moman an la, e nan jou k ap vini yo, e pral gen papay. Pral gen papay. Waw. Men, Jean Rony, tankou, apre papay la, ou pa gen lòt bagay la ankò? Apre papay la, la, gen berejèn la. Gen berejèn tou. Gen berejèn. Men papay sa yo, konbyen tan y ap pran? Monchè, papay yo menm, y ap pran anviwon 6 mwa pou yo donnen. 6 mwa? 6 mwa pou yo donnen. Sa vle di sa yo ka ban m, apre 6 mwa y ap donnen, tou yo ka ban m 1 an ap donnen. An pèmanans. Ok. Men chwa sa, poukisa w fè l? Chwa plante papay nan espas sa? Poukisa l pa yon lòt bagay? Menm jan m parèt la, m wè m gen manyòk, gen pwa kongo. Ou konnen, pa rapò avèk tan epi pa rapò avèk sa n ka jwenn, paske papa la li menm li pa mande m twòp, li pa mande m twòp, twòp egzijans an kesyon tan. Mwen m pa gen twòp tan tou pou m jere sa. E anplis tou, se vre l ap ban mwen, li pran anpil tan pou l donnen, pou l ban m fwi a, men l ap ban m plis pa rapò avèk lòt sa yo. Sa di kantite moun kòb moun sa ap fè nan 1 an. Mwen, m ta ka di nan 6 mwa aprè de papa la ap donnen, m ap gentan jere sa. Sa di papa la ap ban m plis kòb e l ap koute m mwens. Waw. E, men la nou avèk agwonòm Jean Rony. Men, e, poukisa w fè chwa sa? Pandan yon ekip ti jèn ap neglije latè, y ap neglije agrikilti, epi tou ou menm ou pran tout plezi w nan sa. Kisa w konprann? Rapò avèk mwen chwa m fè de agwonomi an, lè w ap li nan istwa agwonomi nan kesyon nan pati avan yo, m ta ka di nan sans antik, y ap pale w di a, yo te konsidere agwonòm yo kòm dè dye. Konn sa m di w, paske yo menm yo la pou yo pwodui nouriti bay moun yo, yo k ap bay moun yo manje, k ap pran swen latè. E pa gen pèsòn moun ki ka viv san latè, mèt la. Pèsòn moun pa ka viv san latè. Men nan sans pou m reponn kòmsi itil moun yo e pou moun yo kapab itil mwen. Paske depi m itil moun yo, y ap itil mwen, mwen m fè chwa sa mwen pou m ka itil moun yo, pou moun yo ka itil mwen, paske m bezwen moun yo pou m fonksyone. Vwala. Yonn nan bagay ki enteresan se ke latè li menm, li p ap bay manti. Jamè. Latè pa engra. Donk, depi ou simen, jan moun yo di an, w ap rekòlte. Se yon travay ki merite ankouraje e ou menm tou, ou ka fè l tou. Menm jan l fè l la, ou ka fè l tou. Mezanmi, ann pa abandone latè, paske se latè ki ba nou manje. Sa k gen la? Poze. M ap di w yon lòt bagay ankò. Youn nan avantaj ki genyen lè m plante papay la, papay la p ap anpeche m fè lòt kilti nan tè a. Ok. Sa vle di m ap ka itilize tè a, m ta ka di de manyè kòmsi, e, m ta ka di l ap kapab ban m plis randman. Paske pandan m plante papay la, m ka fè lòt kilti, jan ou ke w remake l la. Ok. Li p ap anpeche m plante lòt bagay. Pandansetan, li menm tou, m ap fè kòb, li gen bon kòb ladan l. E anplis, m ap ka fè lòt jaden ladan l, sa vle di li vin trè rantab. Sa fè kilti sa yo, m ta ka di, se yon kilti ou ka fè, ou ka fè avèk plizyè echèl. Ok. Sa di, lefè ke m plante papay la k ap ban mwen pwodui sou 6 mwa, sou 7 mwa, ou wè sa m di w la? Pandansetan, m gentan plante yon ti kalalou la k ap ban m repons sou 3 mwa. Sa di k ap gentan kenbe m, kenbe m an vi. Konsa sa t fè m plante papala tou. Paske lè w ap fè sa, m ta ka di m plante papala la. M gentan gen yon kilti k ap pare sou 3 mwa. M plante berejèn nan la, apati de 5 a 6 mwa l ap kòmanse donnen. E m ta ka di, e apre sa m pral gen papala ki pral reponn. Sa vle di mwen m gen la, m gentan pwodui la pou yon ane. Sa di m gentan gen pou 3 mwa, m gentan gen pou 6 mwa, m gentan gen pou 1 an. Sa di la m mèt fè 1 an la m poze m, m gen aktivite pou m kontinye viv. Men apre jaden, kisa w fè ankò, Jean Rony? Monchè, apre jaden, m ansenye lekòl, m fè kou. Asa m gade bèt, tankou m gade lapen. Wow! Bagay sa m gade kabrit, tou sa. E de plis de kòmsi ansenye fè kou lekòl gade lapen, epi m fè yon pati nan veterinè tou. M bay kòmsi si yon moun gen yon kabrit la oubyen yon bèf, yon kochon kèlkonk ki gen yon pwoblèm sante. Yo ka kontakte w. Yo ka kontakte m. E y ap jwenn ou sou ki nimewo? Y ap jwenn mwen sou 34 63 83 56. Ou ka reprann l pou yo? 34 63 83 56. Men, youn nan bagay ki atire atansyon m, se paske w ap fè tout travay sa yo, e chak grenn travay sa yo mande tan. Men kòman w jere sa? Bon, kòman w jere sa? M ta ka di ou kowòdone aktivite w, paske depi ou, kòm m ta ka di, ou mete w sou yon kalandriye, m ta ka di w ap kapab kòmsi reponn avèk tout. Tankou m ap pran egzanp jodi a, m al fè kou lekòl, lè m sot fè lekòl a 1 è, a 1 è m sot fè lekòl, m pran ti repoze. Epi m ta di apati de 2 zè, m vin la. Soti m soti la ankò, m ap rantre lakay mwen, m al prepare kou, prepare egzamen, epi demen si Dye vle m al refrape. Sa di, m ta ka di, m pèmite bagay yo pou youn pa moute sou lòt. Sa di, se ok, m ta ka di jaden an m pa ba l tout tan m, kounye a m pran moun pou ede m fè travay sa yo, gen travay w ap fè, ou oblije pran lòt moun pou ede w fè yo. E pa mwen ki fè tout travay yo. Ou wè sa m di w la? Sa vin rann ke li vin plis fasilite m pou ke m kapab fè tout aktivite mwen. Peyi Dayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl. E menm pa rapò avèk eksperyans mwen fè, pa rapò avèk sa m fè nan latè vèt la. E tè a, m ta ka di, menm si w te pran l, ou te mete l nan yon kivèt, mèt la ka ba w richès. E yo di w latè mèt la se byen. Pa gen anyen ki soti kòm richès, li pa soti nan latè. Sa k fè latè a mèt la, se pou moun pou pa ka inyore sa. Pou moun ki inyore latè, w inyore tout richès ki gen nan mond lan. Paske tout sa k gen kòm richès, li soti nan latè. Si moun yo kenbe tè a byen, y ap fè tè avè l. Ah, bon, e m pa kwè m oblije ajoute anyen ankò paske agwonòm nan li menm, li deja di tout bagay.